Bonjou tout fanatik Boul Cho 35 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou te pase yon bòn nwit e maten an la, kreyatè li menm pèmèt nou prezan avè w ankò la nan yon lòt videyo sou platfòm nou yo, men kote nou pote boul cho, enben boul kraze bank, enben pou ou menm kapab al tante chans ou pou tou lè 3 tiraj a midi an la. Donk, jan m toujou di, byen ke se vrèman ra, li difisil, enben pou ou menm, si toutfwa ou fè pati de youn nan fan Boul Cho 35 TV yo ki follow nou swa sou Facebook oubyen TikTok oubyen YouTube, enben pou ou menm pase yon jounen pou ou menm pa bingo nan yon lo oubyen nan yon tiraj oubyen nan yon loto 3 chif. Donk, depi ou se youn nan follower nou yo, li pwobab, enben pou ou menm depi ou jwe bòlèt avèk nou, enben pou ou menm rive bingo nan tou lè 3 tiraj e bòlèt yo ki fèt an 2 tan ki se maten epi aswè. Donk, pa avanse videyo a, rete la jan m di an pou ou menm pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral fè pase nan videyo sa la. E ou menm ki bezwen antre nan VIP an, jan m di an, ki bezwen vin benefisye de lè nou lage yon videyo pou ou menm jwenn boul pa w, enben pou jwe bòlèt, se rete la, lè w tonbe sou videyo nou yo, se abòne epi kite yon like, kòmante l, epi pataje l. Donk se meyè fason pou ou menm pa rate lè nou lage yon videyo kote nou menm nou prezante pwobabilite nou yo, enben pou ou menm kapab al jwe bòlèt, enben pou mete kòb nan pòch ou. Donk, lè w antre nan VIP an, zanmi m, ou benefisye de konn nan ki tiraj, konn nan ki tiraj enben pou menm pou jwe, pou ou menm pa rate anpil kòb. Enben, lè w konn nan ki tiraj pou jwe, ou pa rate anpil kòb, jan m di an. Epi, li pi fasil pou ou tou, lè ou jwe bòlèt la, tankou ou konnen pou jwe bòlèt ou, si m gen yon boul oubyen yon maryaj, m konnen pou m jwe l nan swa Florida oubyen New York, lè sa, ou fin pa gate anpil lajan. Donk, si toutfwa ou menm ou bezwen benefisye de avantaj sa yo, li pa lòt, enben, se kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Donk, nimewo a se +1 809 994 06 97. Donk, se kontakte nou, si toutfwa ou menm ou vle vin fè pati de fanmi Boul Cho 35 TV. Donk, si toutfwa ou menm ou Etazini, ou bezwen jwe bòlèt, enben, se kontakte Jèn Loto nan nimewo sa yo disponib, w ap jwenn yo. Nimewo a se +1 215 863 18 90. Donk, si toutfwa ou menm ou Etazini nan nenpòt state ou ye a, enben, se kontakte Jèn Loto pou fè fich ou, ok, yo disponib nan nimewo sa a, se kontakte yo. Nimewo a se +1 215 863 18 90. Donk, kontakte Jèn Loto pou ou menm fè fich ou, y ap ba w bon sèvis, donk pa ezite, ok, fè fich ou nan Jèn Loto. E pa bliye, si toutfwa ou menm ou fèk ap fè konesans avèk tout platfòm nou yo, meyè fason ou menm pou fè nou santi ke travay n ap fè a ou satisfè de li menm, enben se lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo, epi ou toujou kite yon like sou videyo nou yo, ou kòmante l, ou ekri nan espas kòmantè depi ki kote, depi nan ki vil, nan ki peyi ou menm ou resevwa videyo nou yo, enben sa fè nou santi nan ki pwen ou menm ou satisfè de travay la, e nou menm tou, nou jwenn plis motivasyon pou nou pote pwobabilite pou ou chak jou, enben pou ou menm kapab jwe bòlèt, pou ou mete kòb nan pòch ou. Donk, lè w fin abòne avèk platfòm nou yo, enben se pataje videyo a bay yon zanmi, enben ou konnen ki konn jwe bòlèt, enben pou li menm kapab vin benefisye, sorry, benefisye de avantaj sa a Boul Cho 35 TV bay, kote nou menm nou prezante pwobabilite nou yo chak jou an 2 tan nan tiraj ki fèt maten epi aswè. Ok, pa bliye, lè ou menm ou abòne, si ou sou YouTube, enben, zanmi m, se peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Donk, si telefòn ou an li an fransè, se abòne w ap wè li ekri. Si telefòn nan li an anglè, w ap wè li ekri subscribe, enben se peze ti klòch la zanmi m, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, Lè nou lage yon videyo sou chanèl la, avèk lè nou ap difize rezilta bòlèt la an dirèk, enben YouTube li menm, l ap notifye w pou w vin enjoy swa rezilta bòlèt la ansanm avè nou, oubyen pou w vin pran boul pa w, pou w vin pran maryaj pa w, pou w kapab al jwe bòlèt. Donk, e pa bliye se abòne. W ap fè menm jan pou Facebook la, w ap fè menm jan pou TikTok la. Ok, w ap fè menm jan pou Clapper, lè w abòne, se kite yon like, kòmante, ok, epi pataje videyo yo, ok, pou plis moun vin jwenn travay la. Enben, pou nou menm kapab jwenn motivasyon pou nou pote videyo pou ou chak jou. Ok, pou aswè a la, ay, sorry, pou tou lè 3 tiraj maten an la, nou gen sèlman 4 boul ki prezan ansanm avèk nou. E nou gen 3 maryaj, nou gen sèlman 2 loto, nou gen 3 pwent loto. E bon, m espere ou te rete la sou videyo a, paske m pral prezante karaktè ke mwen menm m gen prezan avè m la maten an la. Men, premye boul nou la pou tiraj maten an la, ki se 63. E nou gen dezyèm boul nou, ki se 56. Nou gen 38. Nou gen 21 pou nou fini pou bòlèt. Donk, nou gen 3 maryaj. Nou gen premye maryaj nou ki se 38 pa 56. Nou gen 56 pa 21. Pou nou fini pou maryaj, nou gen 58 pa 95. Nou gen 2 loto, jan m te di a, 2 loto 3 chif. Nou gen premye loto nou ki se 756. Nou gen 421 pou nou fini pou loto. Pwent loto nou yo ki se 7, 9, 4. Ok, zanmi, se la nou pran fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj a midi an la, jodi an la ki se dezyèm jou nan semèn nan, jodi an la ki se 11 fevriye 2025. Donk, m swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe bòlèt e nou di w yon mèsi, yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete la jiska lafen videyo a, ki t ap enjoy videyo a ansanm avèk nou, ki pa t kouri avanse l e ki pa rate enfòmasyon ke nou menm nou fè pase nan videyo sa. Donk, ret branche sou tout platfòm nou yo. Lè nou lage yon videyo oubyen n ap bay rezilta yo an dirèk, ebyen pou ou menm pa rate okazyon sa yo. Donk, se la nou mete yon fen avèk videyo a. N ap kwaze nan rezilta pita. Tchaw.